Telefòn nou pa janm sone mesye. Ok. Kiyès ki do rele m la mesye? Do youn nan patnè m yo? Oh. Madan marye m. Alo bebe? Kote w ye la? Enben ok, pa gen pwoblèm non. Sa w konnen n ap fè la? Enben, m ap vin kote m nan lakou lekòl Moïse David la. Yeah, Moïse David la, ou wè sa m di w la? Enben ok, pa gen pwoblèm non, m sou lewozo m la, kounya m ap ateri sou ou. Enben ok. Ay. Shit. Zè rele m la, kounya m ateri sou li la, m pral ba l yon bèl kas! Ay! M pral ba l yon boul kas! M sou lewozo m la, m p ap ba w manti. Madan nèg k ap pran kou! M pa bezwen konnen non mwen, madan nèg k ap pran kou. Konnen l deja mwen yon badman m ye, ou konn sa m di w la, sa e pa vini pou sove yo. Pa vini pou sove yo, evè jan l ye, kou l ye jwè. Lewozo, ann lage. A e sou li mwen menm, m bèdè fè l, ou konprann. Zafè nèg ki pa ka konprann yo, ou konprann sa m di w la. Fò tankou kredi a pou ka fè l konsa, ou wè sa m di w la. Madan marye cheri. Cheri, tann dat m chita m ap tann ou la. Ah, ou konnen, e sou lewozo a m te ye. Ah, cheri. Sa k ap fèt menm bebe? Ou soti m bezwen soti la, achte m pral achte wi. Tann dat m chita m ap tann ou. Nòmalman, m wè w vin pi bèl menn, sa k pase menm? Ah, bebe, ou konnen. Sa k gen menm? M pa konprann jan w ap fè l la. Epa mwen m ba w tout mwen menm, m ba w tout kè m epi ou menm e moso kè w ban mwen cheri. Men ou konnen cheri, ou konnen m gen mari nan kay. Men ban m di w yon bagay, menm si w gen mari, kòman sa? Mwen, pati pa m nan fòk m ka jwenn li ak tout ou menm. Ebyen cheri, kisa ou vle m fè la? Nòmalman, e jan m wè a la mwen menm, m pa renmen l, kòmsi e lè w pral achte, e lè w pral achte pou m jwenn kòmsi yon ti tan. M pa konprann! Mwen m dwe jwenn tout tan pa m nan, love mwen an. Ou konnen, ou konnen mwen renmen w anpil cheri. Ah, m konn sa papi. M p ap ba w manti, e pou la premye fwa ke m jwenn yon fanm, yo m p ap ba w manti, ou wè lè m nan janm ou cheri. M bliye si m egziste, m bliye tout parantaj mwen yo nèt. M pa wè misye vre non, m pa wè atis la vre non. Depi lè misye gen ti fanm sa papa m pa wè l menm. M ap chache misye tout kote, m pa janm ka jwenn li. Sa k pase menm? Ou konnen, e konsa, depi w wè sa, bagay yo bon pou li. Anben, fanm nan k bon pou li. Ye mesye, mesye, mesye. Oh! Sa k gen la? Sa k gen la menm? Sa k gen la? Ah, ou konnen. Apa w kraze baz menm? Ah, m pa kraze baz non. Ah, ou kraze baz. Madanm mwen pa vle m sòti menm. Fèk sou non talè a la. Madanm mwen pa vle m sòti. Mwen make depi lè w jwenn ti fanm sa papa. Ti fanm ki sot kap viv Sendomeng sa depi lè jwenn li ou lage nou nèt. Ah, e pa vre mesye, li gen pèso sou li. Ou konnen, moun fòk nou ba l love. Li gen pèso. Fòk nou ba l love. Pandan se tan, se kote madanm mwen pral la, wi, li di m li sòti m pa wè l non. Li leve al achte yon bagay. Bon atis. Fò pa mare pye fanm nan tou papa. Non, pa mare pye mesye, mesye depi tann dat moun nan di w, ou konprann, li pa twò lwen li kite menm. Pa gen pwoblèm, nan fanm sa fò pou ou. Ebyen, fò w ap rive, w ap rive. Wi, m ap rive. Anben, pa gen pwoblèm. Tande men. Pa gen pwoblèm. Yeah, man. Ok. Fanm Sendomeng monchè. Fanm ki nan makrèl Sendomeng, fanm sa yo monchè. Misye pa konn bagay sa non papa. Monchè, misye pa konn bagay sa monchè. On fanm ki vole wo. Oh, si l vole wo. Li wo wi, sa k fanm nan pa yon chapat l al fè la. Wa w ap sezi, w ap tande. Nan n ap swiv. Bon fanm nan byen. Misye kraze. Manmi, sa k pase menm? M vle remèt, m vle ou remèt kè m nèt man. Ban m tout kè w! E mari m? Yo, ebyen sa n ap fè, n ap oblije retounen an Repiblik Dominiken menn. Sa w wè cheri? N reziye nou. Pa gen reziye, n ap fè l on fwa l ye. Ebyen ok bebe. Men sa k pase, kòm se achte w ta pral achte menn. Kouzen, kouzen, a w kanpe pou kò w, sa k regle papa? M pa gen kontwòl ou non menn. A bon madanm mwen k t al achte yon bagay la m pa wè l non menn. M ta pral pousib li la menn. Ou pa gen kontwòl li mwen menn. A monchè, se lè l avèk ti atis kout la wi menn. Atis kout? Krezi. Krezi Fresh? Wi. Oh, kote w kwaze yo la? Monchè, pa mete m nan zen non papa. A ou konnen m pa ka bro monchè. Pa mete m nan zen. A monchè. E pa t menm ou ye. M ap refere w menn. Anndan la. E vre? Anndan? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Yeah. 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 Men, oh! Shit! M pral devore la bout mwen la. M pral savonnen la kare. Sa yon moto dekal. Waw! Yo kado. An, e konsa, dat m voye w la, bo a gon piti m pran wòch pou li. An, e konsa, dat m voye w la. An, se avè nèg wi pran plezi la. Yo, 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 sa gen menm? Sa w gen? Yo, fè bak, papa! Fè bak! Fè bak? Fè, oh, yo, gade yon kiyès ki tou fè bak la. E kiyès ki tou fè bak la? Yo fè bak, yo. Kisa k Yo, ah, yo fè bak, yo. Oh, sa k Ou frape m non? Wi. Ou kiyès ki frape a? Frape, wi. E frape sa. Oh, voilà. Sa misye gen la? Oh, apa misye frape m, men. Apa misye frape m. Yo! Kisa w jwenn lage a? Yo, m tou lage, jwe! Ti vagabon. Plen tèt misye. Chita byen m fè ti pale avè w. Oh cheri, si m konnen w te gen tan m pa t ap avè w non. Manmi ban m di w yon bagay. Wè m gen bon m genyen pou m pwoteje je m. Ok epi anplis pou m pwoteje antouraj mwen, pitit mwen. M pa gen ni pou m fouye moun, ni pou m tiye moun. Nòmalman m rale l sou jenòm nan, m konnen e mawon li ye, m pa t ap tire l non. Ok, m pa t ap tire l. Oh, sa misye gen la? Ah, mwen pou touye tèt li. Gade yon radòt, pou sa se yon vye fanm w ap touye tèt ou. Sa k pase la? Wi. Bon, madanm, ah, madanm mwen ye la. Ah, pale monchè. Pale, pale monchè. W ap mal pale la. Pale byen. Ah, on a vye fanm nan. Nèg la manke touye m mesye. Natalou, vye fanm Sendomeng vole yo sa yo. Nou pa t pale w de li? Nou pa t pale w. Lè w t ap pase la, nou te gentan pale w de sa. Yo, ki nèg sa menm? Ki nèg sa? On ti bout kont mesye. An, Krezi Fresh monchè. Wi, ok, misye, misye. Nèg sa, se sa l fè wi, isi. Nan lekòl Moïse David, misye manke touye m. E sa misye fè nan zòn nan? Nou te pale. Se fanm nèg. Sa misye fè? Krezi e sa se E sa l fè? Konn misye. Mesye, m pa prete. Flannè li ye? M pale, mesye, m pa prete. Pa gen pwoblèm, ale non. Pwoblèm nèg ap bay nèg a tiye tèt, tèt sa bay pranm tèt fè mal mesye. Valè fanm ki genyen. Fanm ki genyen nèg a manke di moun non valè fanm nan.